Avan yè misye kouche sèl. Si e pa ou menm ki sèl la, m pa konnen. Misye kouche sèl. L ap eksplike yon zanmi l, e tandiske li t ap anmède mwen menm avèk kouzen l. Bon m eksplike w bagay la, e mwen menm yo te fè sa. E mwen menm avèk kouzen m nan. Nou ansanm konsa l ap pipi m ap tann li. Misye jwenn, misye, e ke l te chante ti chante l la ankò? Oh, l ap chante, oh, men kabrit yo, men je nou kale. Epi kounya. Cheri. Ok, mèsi. Cheri, mete m klè sa moun yo ap di a, ok? Li kouche sèl. Wi, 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 èske w pa t kouche sèl? Wi. An gade w byen. W ap depale. Bebe, mete m klè an fas moun yo, ok? Tou di l devan nou. Bebe, pa moun sa yon bann moun fou k ap pale cheri. Di l sa moun yo di l se pa vre. Kisa w di? M pa t vrèman tande sa w di. Ou son ras kabrit ou kouche sè w. Wi, wi li kouche sèl. Oh oh, li kouche sèl. Wè, si w pa kwè m ap ba w tande yon ti odyo cheri. Pa ba l tande. Madam ok, pa gen pwoblèm, ban m tande menaj mwen pito. Bebe, nou ka ale n ap ale lakay. Bebe, di l sa k pase a anfas moun yo paske yo di sa y ap di a anfas ok. E la. E la pou di. Pale w ap pale cheri. Di èske. W ap mete m klè oubyen w pa mete m klè? Men tankou nou menm kote nou soti? Kote lakay nou, lakay nou, nou vin jwenn ou nan wout la. Ebyen sa ou di a e vre. Nou vin chèche w nan wout la la. Cheri, ban m di w la. Nou vin chèche w nan wout la la. Ey nou fon silans ban m tande moun, ban m tande mari m ok. Bebe. On ras kabrit tankou w bezwen bèl fanm. Wi m renmen w mete m klè, tèt mwen cho la, m vrèman pa konprann. Mete m klè. Cheri, sa ke m ta bezwen konnen, èske w ap abandone m oubyen? Bebe, di m, di m mete m klè sa moun yo di a se vre oubyen pa vre. Lòm ye abandone w. L ap abandone w la baz. L ap abandone w la. Ou konnen ke m pa sipoze nan manti ansanm avè w. Nou pa ka bay madanm ou manti. Se yon sè m ki t ap viv Etazini. M te di w sa avan, wi. Men cheri, m te di. Yeah, cheri, w mèt pale, bebe. Bay moun nan valè. Ok. Li te vini dènyèman. Bon, ou konnen m ap viv lakay la poukò m, bagay sa yo. E n ap pale, pale, pale. Li annik kenbe m, li bo m sou bouch. Sa w di m la bebe? Ou bo sè w sou bouch? Cheri, se pa mwen k bo l baby. Bo sèlman ou bo l? Li kenbe m. Kòmsi nou de a, sè a frè, ou bo l sou bouch? Cheri, li kenbe m, li bo m bebe. Li bo m cheri, li bo m. Men ou konn sa k pase? Wè ou just pa fin klè ansanm avèk nou. E m santi w ap ban m manti. Pou lè w ap bay, w ap pran manti nan men ti gason an? M gentan santi ou nan ras kabrit la. Kman yon bèl timoun tankou w ta pral nan fè ras kabrit la? Ou konn sa k pase? Eseye bliye nimewo telefòn mwen, bliye m ok. Alo? Mwen wè ti bouzen an konbyen dwe. Bonswa. E vre, e pa m te kite frè w la pou te siveye w. Ou konn sa m sèl sa m te ka di w? Lan gèt manman w tande chen sal. Yo, ou wè, manzè tèlman sanwont frè. Pandan m kite l lakay la, li fin pran frè l la sou mwen kounya la, m tande frè l la li kite kay la ap vin rele m o, e a m pa janm tounen. Ou pa san, ou pa wè ou pi sanwont tou menm ou pran apèl la? Ou pa t kwè ke ou pa t kwè? Bay sou kont, m ap tou bloke l frè. Tou bloke. E bliye sou te konn ou ta ba, ok? Come Ou kite m. Tami! Tami! Ou nève la. Yo men, sou sou. Ey, kòm tou pa wont. Epi li pa wont, li kanpe devan nou an toujou. Ou pa ka ret afè w la? Ou pa nan fòm ankò. Shit, man. Ou pa nan fòm ankò. Ras kochon. Al mouri ale, al mouri. Vòlè. Zanmi pa m, sa fèt? M pa tande w ditou non. E a pou m di w non, m tèlman gen bezwen w, ou ka rive kote m lakay lan. Ya. Enben ok. Dakò. M ap tann ou. Enben ok cheri, m ap tann ou. Pa pran tan non. Enben dakò, babay. ki la menm? Ah, nèg poze baz. M panse apèl la ou pa pran en menm. Ah, nou la, nou pap regle anyen serye menm. Sa regle. Kiyès? Kiyès? Oh, zanmi m. Sa m konnen depi m rele w la, m gentan konnen w ap pran tan. Sa mwen ye? Ah, m la menm. Jan de se de bagay k ap pase nan vil la, m konnen sèl ou menm m ka rele. Ban m kèk konsèy. Ah, jèn. Tèlman kontan vin wè w la, mè cheri. Bon, jan w rele m nan, m oblije vini byen rapid. Sa k pase menm? Pitit, mwen avan tou, kòman w ye zòrèy? Ah, bon, mwen m poze. Bagay yo rèd deyò a la, sa te may. Ba w fon w ap bon bagay. Ou bwè yon ti ji. Pa bezwen enkyete w non, m te devan la, m t ap bwè yon ti byè a nèg yo la. Monchè, m pa ka pran tan pou m eksplike w bagay sa a. Paske, menm vwa m ale tèlman m kriye pou sa k ap pase nan lavi m. E pa bagay kòmsi m te janm atann kòmsi te ka rive. E m ap di w bagay non, m ap di w li e m pa kwè. Ah n ap gade menn, e yo menm, sa k regle sa k regle bò kote paw bro? Ah bon ou konnen, n ap gade sa n ka fè, ou konnen e m sot nan studio a pou moman sa la, nouvo mizik man, motive m nan baz, ou konn mizik sa pral soti nan semèn nan baz. Enben, m ap tann love ou sou entènèt lan ok baz. Ya, an palan de sa menn. Ya menn, an palan de sa baz, se pou sa m rele w la w pa kwè non. Ah! Yo, m kwaze a ti fanm nan baz. Ti fanm nou wè n t ap pale a. Bim, bon m di w baz, m kwaze a fanm nan. Pitit, premyèman, m te gon fyèv. Pou m kòmanse pa sa m ap di w. M pa t santi m byen epi Alex, frè m nan, li ban mwen yon boutèy, li di m bwè nan boutèy lan. Depi lò, m santi m pa byen, kò m kraze, olye pou m bon epi m al vin pi mal. Epi m kòmanse fè mye, m vin pran lari an. M rankontre avèk yon zanmi frè m nan ki di m ke li gen yon bagay pou l di m. Men ou konnen m se yon moun ki pa renmen kanpe pale a moun nan lari. Epi li di m konsa, e ou konnen m se bon zanmi frè w lan, m di m pa bezwen konn bagay konsa, bagay sa yo. L ap fè m konnen ke Alex di nan baz li kouche. E m pa t kwè a sa l di an. Men yo toujou di, depi w tande yon pawòl yon premye fwa, yon dezyèm fwa, li pa ka bay manti. Epi, dènyèman ankò, m retounen jwenn yon lòt jenòm ki di m menm bagay la. Oh! Bagay la tèlman domine m baz, li domine m. E men mennaj mwen, m gen mennaj mwen, m vin gen mennaj. Ou sonje ti patnè m t ap pale de, m t ap pale de li. Yeah, m raple m de sa. Yeah. M gen mennaj mwen, jodi a m ap sot travay, m fin pran nouvèl yo. Epi m ap sot travay, li te mande m kontre, nou kontre, epi n ap pran wout la ansanm. M rankontre ak yon jenòm ak yon demwazèl ki rale m nan men l. Bagay finèt. M etone. Epi lè m soti pou m gaye sou yo, e lè a demwazèl la pran pawòl, demwazèl la di m konsa ke, ou genlè pa konn sa yon kochon ap mache la, ak kiyès ou pran pa la, bagay sa yo, epi m pa ka konprann. M kwaze a fanm nan bro, m rele l. Manzè rete, manzè vin jwenn mwen. Epi m kòmanse ap di l bèl ti pawòl, men manzè gentan panse koze m pral koze ansanm avè l ba yo. M ap di l ti pawòl gentleman man. Epi lè m di manzè m gen yon kesyon m ap poze l la, epi m fin poze l li, epi manzè menm ap ret tann mwen menm ki pral di l ke m renmen l. Epi m di manzè, yo, ou konnen frè m konn, m konnen ke frè w la kouche w baz. Yo, manzè vrèman etone de pawòl la menn. Ni m pap ba w manti, m oblije di l li paske m renmen fanm nan baz e m pa anvi pèdi l menn. Men. Lè kounye a m kite l pou l eksplike m, e lè l ap di m konsa ke jenòm sa w avè l la, li kouche sèl. Oh! Yo, pa bezwen di mwen. Tale, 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 tale. Ou te rele m ou di m ou gen pwoblèm. Men m pa kwè ou gentan fòl non. Pandan w ap eksplike m bagay sa yo. Ebyen tout sa m ap di w se pwoblèm yo. M fè sou yon move etwal. Epi, lè m ap pale avèk mennaj la, m di mennaj la mete m klè. Ou konn sa l kanpe, odasye a kanpe di m, O cheri, sè m nan te sot lòt bò, m te nan chanm a sè m nan, sè m nan voye m li bo m sou tèt bouch. Oh! Sa yon story misye lage la. Ah, m pa konn kisa m pran menm. Finalman, sa w fè? Ah, m retire l sou mwen. M retire l. M retire l. Men èske kounya la, sa moun yo di w lan, èske se verite? Baz pa m, ou panse si se e pa t yon verite ou t ap di m li anfas mwen? E sesi, Li kanpe, l ap tranble devan moun yo, l ap manmote. Alafen, li di m wi, li fè l. Ok. Antouka, m eseye tande sa w di m nan, m ap chèche konprann. Men, ou konn kisa m plis bezwen nan men w? M bezwen pou frè m nan jistifye tèt li. Èske l fè l, èske l pa fè l? Men m poko wè kòman pou m rive sou li. Men, yo, sa vrèman fè m mal pase wè pou semèn sa la m pa janm wè manzè, manzè ka tiye tèt li poutèt pawòl sa. Pase ke m pa janm wè manzè menn. Yo, sa w panse de sa menn? Ya, m konprann menn, m konprann. Men non, tande, tande, tande. W ap tande Maestro? So, m te oblije di l sa menn, pase menn, m renmen fanm nan menn. M anvi epanye l menn. M anvi epanye l. But, ou konnen, si frè l la fè l sa, frè l la ap tou pwofite fè l sa chak jou menn. Si l ka retire tèt li oubyen kite kay la menn. Menm si manzè kite kay la l vin jwenn mwen, m pa t ap nwi menn, m pa gen pwoblèm. Pase m renmen manzè menn. Anben ok menn, n ap pale tande baz. So, ban m antre lakay mwen, m pral wè si m ka jwenn yon bagay pou m manje epi annapre n ap pale ok baz. Anben ok freo, n ap pale baz. Bon, Tami, ou konnen mwen menm kòman m fonksyone deja. M se yon nèg ki gen anpil kontak. M gen anpil gwo zanmi. Donk, pou n kapab jistifye, alò pou n konnen èske vrèman misye fè sa vre, m gon bagay m pral fè. Mwen gen yon avoka k zanmi ansanm avè m, m pral pale ansanm avèk misye, epi sa l di m, m ap tounen kote w pou m pot rezilta pou ou. Tande. Ay! Men kòmsi, selon sa w di m, tann repons ou avan pou poze frè m nan kesyon. Ya ou mèt fè yon ti poze. Poukwa w ap gen kè sa? Ah, bon m di w mèt fè yon ti poze. Wè, imedyatman m sot kote w la, m prale dwat nan kabinè misye. M pral fin pale avè l, sa l di m m ap vin kote w. Men m pote sou wi baz. Ah ou mèt fè m anpil konfyans menn. Ou konnen m toujou la pou ou. Ebyen bon m mete w deyò non. Ebyen ok baz. M ap tann repons ou wi. Yeah m ap vin kote w, m ap, m ap. Kouman sa ye frè m? Bonswa cheri.